Pawòl la di, timoun jodi, granmoun demen. Pawòl Bondye di nan Pwovèb 22 vèsè 6, bay yon timoun prensip li dwe swiv, jouk li mouri, li p ap janm bliye l. Kouman fanmi an ap viv? Kouman ledikasyon timoun yo ap fèt? Repons ak kesyon sa yo plis lòt ankò, se nan yon ti koze ak lafanmi. La, kounye a la, se kòman n ap al direkte e n ap leve timoun sila. Donk, enspektè Jackson, bonjou, nou avèk ou. Bonjou, sè Kerline, e nou kontan maten an ki se twazyèm dimanch du mwa de jen pou nou ansanm. Wi, bonjou frè Benito, bonjou sè Kerline, bonjou tout zanmi oditè, oditris Radio Caraïbes, Lamann di maten, zanmi Ti Koze ak Lafanmi. Nou kontan maten an pou nou ankò prezan nan kad travay de fòmasyon sa ke Bondye ba nou pou nou akonpanye paran yo, fanmi yo, pou nou akonpanye mari, madanm an vi de yon meyè konpòteman, yon meyè fonksyonman de fwaye, de la fami. Nou kontan, jodi a se twazyèm dimanch du mwa de jen. Donk, frè Benito, nou, jan w di l la, nou panse ke li enpòtan, malgre nou gen yon sijè ke nou t ap kontinye, men pou nou fè yon ti pale de la dimanch dènye, ki te dimanch joune, ki te jou pa timoun yo. Donk, gen bagay ki enpòtan ke nou ta dwe di, jan w di l la, paske timoun yo se pilye sosyete a. Donk, maten an, n ap wè nan ki mezi si nou ta kapab pase kèlke bòn avèk zanmi oditè nou yo. Nou konnen anpil deja chita la ap tann nou. E nou espere ke Bondye ap fè ti tan sa a, li pa gaspiye, li va yon tan beni pou nou tout. Bonjou, Sè Kerline. Bonjou, bonjou enspektè Jackson Casimir, bonjou frè Benito. E bonjou chak oditris, oditè ki deja branche Ti Koze ak Lafanmi. Nou vrèman kontan pou nou la, pou nou la ansanm, pou nou prezante cho sa. E se toujou avèk plezi. E nou espere ke sijè jodi an l ap benefik pou tout moun, pou nou menm k ap prezante l e pou ou menm k ap odisyone l. E nou espere ke moman sa pral agreyab pou nou tout. Deja mèsi, Sè Kerline. La nou ap demare san kanpe piske lè ap kouri sou nou tou e nou konnen gen moun yo ki ap prepare yo pou al legliz, 6 è 21 minit, enspektè Jackson. San kanpe, n ap antre nan afon nan sijè a. Wi, mèsi frè Benito. Ban m raple ke nou gen anpil zanmi ki deja branche la, ke n ap gen pou nou salye, ce que nous ferons après. Men, antretan, nou di, jan nou di a, li enpòtan pou nou pale de Jounen entènasyonal dè zanfan ki pase dimanch dènye, ki te dezyèm dimanch, ki pa t dimanch pa nou. E nou kontan te gen anpil aktivite ke dè zegliz, ke dè gwoup te òganize an lonè dè zanfan. Donk, nan sans sa, nou vrèman felisite legliz yo, nou felisite anpil òganizasyon, gwoup ki anfèt te panse a jou sa a pou yo te mete timoun yo an valè e pou yo te kontinye fè travay de fòmasyon, pou yo te kontinye fikse le respect des valeurs du côté des enfants. Donk, anfèt, travay sa a, se travay m ta di k ap eseye, y ap eseye sove sa k ka sove nan timoun yo, piske nou kapab di ke kesyon de delenkans jivenil lan pa fè timoun gaspiye, sa, jan nou wè timoun prale la a, nan tan sa n ap viv la la a, se yon bagay ki fè pè, se yon bagay ki bay anpil enkyetid pa rapò a jan nou wè timoun ap leve. Mwen menm avèk frè Benito, avèk sè Kelly, nou t ap fè kòmantè a, nou toujou ap fè kòmantè sa a. Nou di jan jenerasyon timoun ki gen la ap leve la, sa nou wè la yo, timoun de trè bazaj, an bazaj, jan yo ap leve la, si se konsa yo ap ye, yo prale nan pwofil nou wè yo ye la, m ba w garanti nan 10 an ankò, e kalite moun k ap gen nan sosyete sa a, monchè, bagay sa a p ap piti menm. Sa p on jwèt. Donk, anfèt, e konsa nou kòmante li, e anpil moun wè sa konsa. Frè Benito, sè Kèlin, anpil moun wè l konsa. Wi. Wi, nòmalman. Bon, sèlman, sijè sa sèlman de delenkans lan ban m kè sote. Pale sèlman m ap pale l paske pou sa ke n ap wè, n ap viv, e kòmsi ke nou absans de la famille vivan e absans de l'éducation familiale li trè vivan ki fè ke n ap viv nan yon eta kote ke timoun, granmoun pè timoun. Nou n ap viv nan yon sitiyasyon kote granmoun pè timoun. E li ta dwe, se lenvès la ki ta dwe fèt, kote ke timoun, alò lè m di pè a nan sans de krent, ok? E krent, gen yon krent pou granmoun, pou adilt, pou manman, pou papa. Men on dirait de nos jours, nan anpil fanmi, nou jwenn ke se granmoun yo k pè timoun yo. Ok? Donk, bagay sa, wi, bagay sa yo bay gwo, gwo, gwo kè sote. E, bon, li bon pou nou pale de yo e pou nou ede moun yo pran konsyans de sitiyasyon an. Paske si Paske tout moun an danje. Tout moun an danje. E si sa k ap vini yo, yo kontinye konsa, à vrai dire, nou p ap gen peyi. Ok? Bon. Paske la fanmi, antanke premye ajan de sosyalizasyon, m ta di premye enstitisyon ki plase pou, m ta di premye lekòl timoun nan, premye ajan ki la pou fikse valè, sa di aprann timoun yo respekte les principes, les normes, les règles, e pou yo kapab grandi nòmalman tankou moun ki pral itil kòrèkteman a sosyete a. Ki jan Labib sigjere l la tou, paske Labib di an 1 Timote ke paran yo dwe bay timoun yo sa yo dwe ba yo an tèm de konesans, de savwa, de prensip, jisteman pou ke paran yo ka al espere e jwenn timoun yo k ap repwodui menm konpòteman ke yo menm yo genyen, les bons comportements. E Labib di egalman an Pwovèb chapitre 22 vèsè 6, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre. Wi. E vwa sa se vwa ki kòrèk, ki byen pou ke sosyete a kapab al benefisye, m ta di yon konpòteman pozitif de timoun sa. Labib mande sa. Men malerezman, malerezman, e anpil jodi a, se kòmsi m ta di w, anpil fwa timoun yo, yo tankou yo leve pou kò yo, yo pa gen okenn prensip, oubyen yo tankou m ta di w yo pase prensip ke paran yo ta dwe enkilke pase akote, ki vin fè timoun yo, yo sovaj, yo brital, yo san respè, yo pa gen kè, yo pa fonksyone tankou moun reyèlman, e depi yo tou piti, yo pa sansib, yo gon ensansibilite, yo, e kòmsi santiman yo pa travay, ok, nan sans ke l ta dwe travay tou. E Germain Duclos te di, eskize m frè Benito, m sonje Germain Duclos te di, éduquer un enfant, c'est remplir deux tâches éducatives fondamentales. Premyèman, lui transmettre des valeurs, sa k rele prensip yo, règ yo. E dezyèmman, assurer les besoins de développement. Ok, ou bezwen de devlopman pou ba l manje, pou voye l lekòl, eksetera, bagay pou timoun nan ka ba l kote pou l dòmi, ba l rad pou l mete, eksetera, les besoins de développement. Se ke anpil fwa paran yo konn degaje yo yo fè, men transmèt dè valè a pou paran genyen otorite, pou l pran responsabilite pou l transmèt timoun nan prensip pou ke timoun nan li menm li vin repwodui de bon bagay kòrèk ke paran ap fè, men nou santi anpil fwa paran yo pase akote, frè Benito. Bon wi, nou jwenn osi absans de lotorite parantal. Anpil paran pa vrèman gen otorite yo ta dwe genyen sou timoun yo tou, pou paske on timoun e dan lavi se pa liberalite sèlman ki genyen, gen kontrent. Yon paran ta dwe ame de pouvwa pou l kapab kontrenn mal ke timoun nan kòmanse ladan pou l pa grandi ladan, pou l pa kontinye ladan. Donk, tout moun k ap viv sou tè a, nan kèlkeswa peyi ou ye, toujou gen yon fòs kontrenyant, on fòs paske timoun, tout moun ne avèk yon libète, men libète sa bezwen yon fòs kontrè ki pou ede l pran direksyon pou l pran, dwa chemen an. Men si nan dan on seri de fami, fòs sa pa egziste ankò, donk se timoun yo k ap fè pwòp lwa pa yo, se yo k ap gen pwòp otorite pa yo. Ok? E otorite pa timoun yo, lè yo pran l, li vin pi sovaj ke otorite parantal lan. Bon, sa ki grav la, wi, frè Benito. M t ap sijere a paran sa yo, alò, èske n ka rele yo paran tou, moun ki pa asime responsabilite sa, paske se devwa paran, men lè yo pa fè l, lè m gade kounye a, pa rapò a jan timoun yo ap evolye, se kòmsi se yo parèt kòm paran. Yo san respè. Yo pa respekte lakay yo, yo pa respekte moun deyò tou. Donk, otomatikman, lakay la pa gen respè. Sa l wè l ka fè ak manman l, ak papa l lakay la, li fè l ak nenpòt moun, paske se konsa l santi l byen. Si l kanpe la nan kominote a la, li leve wòb li, l mete sou tèt li, pa gen moun ki ka di l anyen, manman l pa ka pale avè l, papa l pa ka pale avè l. Ò, se yon timoun. E m reyalize sa, li fè sosyete a anpil mal jodi a, e se sa k ban nou tout delenkans ke nou vin tonbe ladan l la a. Donk, se yon kesyon de paran pa gen otorite sou timoun. Ò m pa ka fè yon pitit pou m pa gen otorite sou li. E otomatikman m pa gen otorite sou li, m vin kounye a la tou, mwen pa yon paran. M pa yon paran paske timoun nan, li dwe tande m, m ap enkilke valè lakay li, li dwe admèt pou l mache selon prensip ak nòm ke mwen menm m ap ba li yo. Otomatikman timoun sa a, li devye prensip ak nòm mwen menm ke m ap ba li yo, oubyen l pa dakò pou l tande m, m vin tou pèdi otorite m kòm paran. E lè m pèdi otorite a kòm paran, se kòm lè a m pa gen le pouvwa pou m egzèse anyen sou li ankò. Tout kote l al fè yon bagay, se kòm si yon bèf ki kase kòd, epi antre nan jaden nenpòt moun. Sa vle di nenpòt moun ki jwenn li tou ka fè nenpòt sa yo vle avè l, paske bèf la pa sou kontwòl mwen. Wi, alò, nan sans sa, jan frè Benito sot pale an, ke se sa n ap viv la, la parentification, kote ke an psikoloji yo rele sa la parentification, kote ke se envès la n ap viv, timoun yo ki pran plas paran. Alò, sè Kerline, frè Benito, gen yon etid ki fèt, e m ta di sous la se sa Savignac Julie, se yon rapò de rechèch ki fèt Ottawa, Centre National de Prévention du Crime et Sécurité Publique et Canada. E etid sa a, li eksplike ke milye familyal la, milye familyal la, li ka konstitye yon faktè de risk pou timoun yo e yon faktè de pwoteksyon tou. Milye familyal la, kote l ap leve a, nan kay la l ap leve a manman l, a papa l, a fanmi l yo, li se yon faktè de risk, li se yon faktè de pwoteksyon tou. Sa vle di, pandan ke lafanmi kapab, moun nan k ap leve timoun nan, k ap leve paran yo, yo kapab pwoteje timoun nan, fè timoun nan byen leve, byen vin yon bon sitwayen, yo menm tou yo ka gaspiye l tou. A wi. M ta renmen oditè yo tande sa mwen m ap di a byen, paske se yon etid ki vrèman detaye pou yo montre kòman kesyon de delenkans jivenil la, delenkans timoun yo, wè, yo konnen fanmi an, lè fanmi jwe yon wòl esansyèl nan devlopman timoun yo, nan devlopman jèn yo. Men, nou di, milye familyal la, se kòm ta di w, li se yon faktè de risk, li se yon faktè de pwoteksyon tou. Alò, lè di nan sans li faktè de risk lan, li, yon facteur de risque est une caractéristique qui, depi l prezan, li favorize adopsyon e konpòteman nwizib kay timoun nan. Jan n ap di a, lè timoun nan delenkan, timoun nan malelve, timoun nan fè sa l vle, trè souvan, se milye familyal la ki kontribye, ki fè, ki, anfèt, ki fè l vin konsa. Se yon bagay grav, wi, frè Benito, frè Kevin. Yon bagay grav, wi. Ou wè, se kòmsi yo di w, e milye familyal la, oubyen li fè timoun nan. nan, li pwoteje l, li fè l vin leve jan l dwe leve, kòm yon sitwayen nòmal, kòrèk, oubyen milye familyal la ankò ki gaspiye timoun nan. Ou wè? Donk, etid la, rechèch la montre ke milye familyal la, li se yon faktè de risk e pwoteksyon tou, sa depan. Men li varye, sa depan de laj timoun nan. Premye bagay, alò, li varye an fonksyon de laj timoun nan, laj ti jèn nan. Yo montre, selon laj la, alò, sa depan de selon laj la, lè timoun nan tou piti, gen jan paran ye, gen jan paran fè, gen jan paran lage l, gen jan paran kite l fè sa l vle, oubyen gen jan paran kontwole l tou. Donk, li pwoteje l, li fè l vin kò, li fè l vin leve nan yon liy nòmal. Men gen jan paran lage l tou, depi l tou piti, e li gaspiye, lè l vin nan laj demwazèl ti jènjan, lè sa yo vin pa gen kontwòl li ditou. Oubyen lè l vin nan laj ti demwazèl ti jènjan, lè sa a li plizoumwen fonksyone kòrèkteman, li kòmanse bay fòm yon sitwayen ki nòmal. Yo di gon premye faktè, se yon faktè ki lye à la dynamique familiale et au fonctionnement de la famille. Premye faktè sa a ki montre, alò faktè, nou ta di faktè de risk la. E sè Kèlin m pa konn si w ap swiv mwen, frè Benito. Wi, n ap swiv. Gon faktè ki lye à la dynamique familiale, sa di jan fanmi an fonksyone menm. Ou wè? Gen jan fanmi an ye, fanmi an fonksyone menm jan moun yo leve timoun yo, se youn nan bagay ki gaspiye timoun yo ki fè yo vin delenkan. Pa egzanp, yo di konpòteman inefikas dè paran. Sa vle di, lè paran an pa gen ase dotorite, li pa efikas lòske lè l ap fè kontwòl li, l ap fè sipèvizyon, jan pou l sipèvize timoun nan, jan pou l kontwole timoun nan, li pa kontwole l avèk efikasite. Ok. Lè sa a, yo di w, jan de paran sa yo, se paran ki gen yon twò grann pèmisivite. M pa konnen, yon lè, Sè Kelly te devlope kesyon de paran ki twò endiljan, ki twò pèmisif, kòmsi paran ki gen tandans kite timoun yo fè sa l vle, sa yo vle, piske paran sa yo e konsa yo fonksyone, sa se youn nan bagay ki fè lakay la ankò se yon faktè de risk ki fè timoun nan pa ka soti byen. Èske nou la? Wi. Nou la, wi, nou la. Ya. Answit yo pale de, wi, konpòteman sa yo pa twò efikas. Lè paran twò renmen timoun nan, li kite timoun nan fè sa l vle, li gon twò grann pèmisivite. Lè paran gon disiplin ki non inifòm. Non inifòm kòmsi m ta di w nan liy l ap mennen timoun nan, nan liy l ap met disiplin nan, li pa toujou respekte liy nan. Jodi a timoun nan ka fè yon bagay, li kouri dèyè l, demen si Dye ve, Sè Kèlin, Frè Benito, timoun nan fè menm bagay la, li pa okipe l. Li pa okipe l. Kounye a men timoun sa ki vin wè paran sa son paran ki pa gon bagay, ki pa gon prensip ki twò, wi, vrèman. Oubyen yo di lè paran twò strik, etid la montre paran ki twò strik. Ou sonje ke lè n t ap pale de stil parantal? Lè paran twò lage bay timoun nan, twò lese ale, li pa bon pou timoun nan. Men lè paran twò otoritè tou, li pa bon. Li pa bon, li fè timoun nan ka rive nan sitiyasyon kote ke li kase kòd, oubyen li pete koken, oubyen li di jan l pase l pase, epi tout met kò l deyò nèt. Wi. Egzakteman. Alo, nou la? Wi, nou la, n ap swiv. Ou mèt pale wi, enspektè. Ya, ya. Donk, etid la montre ke anndan kay la ankò, yo mal prepare timoun nan, yo mal fòme timoun nan, oubyen yo fòme timoun nan yon jan, li menm ankò pou l ale gaspiye, pou l ale al delenkan. Yo eksplike ke anndan kay la ankò, lè gon fèb lyen dafeksyon, wè, yon enkapasite detabli dè limit klè, enkapasite detabli dè limit klè. Sa vle di manman a papa pa ka di timoun nan men sa pou pa fè, men sa m pa dakò, men sa m pa vle k fèt. Donk depi paran an pa vle, timoun nan sa l vle fè a, l gen tandans fè sa l vle, manman avèk papa, moun k ap leve l yo, pa ka di non sa pa bon, non la ou pa gen dwa franchi limit sa, tèl bagay pa gen dwa fèt, pou l pa fèt vre. E kòmsi depi timoun nan tou piti, e kòmsi paran an gen tandans, kòm m ta di w sa la, sè Kèlin, li prèske ka fè sa l vle. Wi. yo pale de, bon, mwen nou kite m pale pou kò m. Non, w ap devlope. Non, nou la. Yo pale de criminalité des parents, des frères et sœurs, nan sans ke paran li menm tou, li se yon bandi. Paran li menm tou, li se yon move moun. Paran li menm tou, l ap bay manti. Paran li menm tou, l ap fè move bagay. Paran nan figi timoun nan, paran ap bay moun kou. Lè m bay moun kou a, m vle di, ap fè vye bagay. Devan timoun nan, paran ap vòlè. Timoun nan wè pa. Devan timoun nan, yon paran ap joure. Li gen egzanp de. Li pran atitid paran sa. Si jwenn paran sa, se yon paran ki renmen tripotay, tout ti bagay, ou kouri pete pòt, ou pran lari, ou kouri al gade, timoun nan ap leve menm jan avè w. L ap viv yon seri de bagay paran ap fè. Alò, sou sa enspektè Jackson ap eksplike an la, kesyon de kriminalite an, se ke de paran, nan Diane Papaya, nan liv ke l ekri, Le développement de la personne, li soulve ke konpòtman kriminèl paran gen tandans a repwodui d'une génération à l'autre. Ok? Voilà. Tandans a repwodui d'une génération à l'autre. Timoun ki gen yon paran k ap komèt des actes criminels, li riske, ok, komèt li tou li menm lè l ap grandi. Si toutfwa pa gen yon lòt, li pa rankontre yon lòt bagay ki ede l pran konsyans sou chemen, swa etid, etsetera, lòt bagay. Men pa kont, si l rete nan anviwònman sa, e sesi n ap viv sa, ou wè timoun nan, li fyè pou l suiv papa l. Sitou pitit gason, yo trè fyè pou yo suiv tras papa yo. Ok? Pou yo menm jan, pou yo sanble avè l. E pitit fi an tou, pou l sanble avèk manman l. Donk, avèk teknik d'apprentissage, se yon fòm d'apprentissage, depi timoun nan tou piti, l ap grandi bò kot paran, de paran ki ap komèt des actes criminels, donk li vin gen yon aprantisaj de aksyon kriminèl yo. Donk pou li, li se yon aprantisaj li aprann li tou piti. Donk, se sa k fè si li grandi avè l, si au cours de route sa pa chanje, se yon bagay l ap grandi epi l ap repwodui de jenerasyon a yon lòt jenerasyon. Ok? Nou panse sa trè enpòtan. E paske tout tan nou di paran se modèl timoun, men modèl li jwenn nan, se modèl sa a l ap ranmase, piske depi l tou piti, li se yon vaz k ap ranmase tout sa l wè, tout sa l jwenn. E n ap di sa, Sè Keline, sa n ap di a la, tankou nan kad e bay timoun nan de bòn fòmasyon pou ke li avanse, manman an gen pati pa l pou l jwe. Papa a gen pati pa l pou l jwe nan sans sa. E gen de moun ki pa dakò pou yo menm fè yon ti chita avèk yon timoun pou yo eksplike l pa A ou plis B, men sa yo dwe fè anndan yon sosyete, men kòman yon moun dwe konpòte. Paske gen de atitid yon fi genyen, se yon fi ki pou di a pitit gason l lan, men kòman fi fonksyone. Paske se fi li ye. Li konn fonksyònman fi a. Yon atitid gason an genyen tou, enben, papa a se devwa l pou l di pitit gason l men kòman gason an ye nan tèl sitiyasyon. Men sa ou dwe konnen, men kòman ou dwe fonksyone. Men, si l pa swiv pèsonn moun k ap ba li l, paske moun ki leve l la, li pa genyen pou l ba l, epi l kite l grandi tankou yon pye bwa w lage nan yon jaden, epi san lapli pa tonbe, san solèy, kòmsi li grandi pou kont li. Zèb ka toufe l, paske pa gen moun k ap voye je sou li, pa gen anyen. Se menm bagay la, espri nonm k ap simen an. Lè w pran tan w prepare tè a pou w mete plant lan ladan l, ou wè ou toujou gen je sou li. Pou w wè kilè zèb pouse, èske w dwe kite zèb sa grandi avèk li, paske si zèb la gentan al kite sa w plante a, ebyen l ap kraze l nèt, ou olye ke w benefisye l, donk se pèdi w pral pèdi l. Donk se menm jan avèk yon timoun ou genyen jodi a. Si w kite l grandi, se de pa pwòp li menm li grandi, san pa gen pèsòn moun ki ba l anyen, enben finalman nou pèdi timoun sa tou, li p ap janm repwodui nan sosyete a yon bagay de bon, yon bagay de pwòp, paske l pa t gen yon moun ki te ba l yon bagay ki bon. Se sa. Wi, se sa. E m ap kontinye avèk sa, m ap anchene jan m te kòmanse pou m di ke Diane Papaya di toujou ke Kalite de siveyans, jan enspektè Jackson t ap eksplike talè an, qualité de surveillance et de la discipline à l'intérieur de la famille. Sa ki enpòtan se kalite de siveyans e de disiplin. Si paran pa ka siveye, si l pa konnen pou l met disiplin, donk à l'intérieur de la maison. Mwen peu enpòt ke se nan zòn e bagay jan n ap pale zòn ke moun pa ka frekante tout sa, men une fois ke yon fanmi gen kalite de surveillance et de discipline sa à l'intérieur de la famille, sa se yon bagay ki enpòtan. Se sa fanmi yo pa ka bliye. Men ou ka wè tou nan degre de vyolans ki gen nan yon fanmi à l'intérieur oubyen degre de kriminalite ki genyen kay youn nan paran yo, petèt youn pa ka di anyen. Manman an gen dwa pè pale avèk timoun nan oubyen pè li sou enfliyans oubyen si e papa l gen dwa pè. Gen yon pakèt faktè ki koz ke timoun yo pa ka jwenn yon pawòl pou yo tande. Gen kesyon de krent, de pè kisa lòt konjwen an pral fè oubyen si l vle pou pitit li sòti menm jan avè l. Donk, konjwen ki vyolan, li enpozan, li enpoze l, ou gen dwa wè gen de manman k pa ka di anyen. Ok, ou gen dwa wè tou gen de papa k pa ka di anyen, ni fè anyen, pa rapò a degre de vyolans, de kriminalite, anviwònman de vyolans ke yon timoun ap leve. Donk, timoun nan la, li vin viktim e l ap swiv tras youn nan paran yo. Swa paran ki kriminèl la oubyen e paran ki pèmisif lan, donk li menm kounye a nou vin gen de timoun ki enkontwolab, ke nou pa ka kontwole. Se sa, se sa. Kounye a, etid la montre Sè Kèlin, Frè Benito, kriminalite de paran yo, lè paran yo menm yo bandi, yo kriminèl, yo mechan, frè yo, sè yo, sa k pi gran pase yo, ap ba yo movèz egzanp. Frè a se yon blofè li ye, frè a se ap bay moun, ap bay, ap kase ponyèt moun. Sè a ap fè vye bagay. Oubyen l ap bat moun. Ap bat moun, ap rale zam, ap fè de bagay, ap fè tout kalite vye bagay. Pi piti a k leve a, e sa l genyen kòm modèl. Wi. Se sa pi piti a genyen kòm modèl k ap fèt devan l. Sa vle di, lè fanmi an, lè moun ki nan fanmi an e konsa yo ye, fanmi an ankò, li se yon faktè de risk pou ki, wè sa m di w la, di fonksyònman fanmi an, li se yon faktè de risk pou fè timoun nan pa ka bon. Sa vle di gen defwa, menm timoun sa l te ka bon, si l pa t leve nan fanmi kote l leve a, se fanmi an menm ki gaspiye l menm. Se yon bagay grav wi bagay sa ye la. Wi, trè grav. E pa kont, fò n pa ekate tou, gen de paran ki ap viv yon seri de ki bagay dwòl, k ap fè yon seri de bagay dwòl, men ki pwoteje pitit yo de sa. Kòman? M pa konprann sa w vle di a, Sè Claudine. Ki pa vle pitit yo konnen ki sa y ap fè, ki elwanye pitit yo de yo. Non, pa gen pwoblèm. Sa peut se comprendre. Wi. Paske gen paran malgre yo gen move konpòteman, yo nan tout vye bagay, men yo toujou aranje yo. Yo pwoteje, wi. Lè yo devan pitit yo, yo konpòte yon fason pou yo tankou se modèl, jistè pou pitit yo. Se sa, se vre. M dakò. M dakò. Etid la montre tou, Sè Kerline, Frè Benito, zanmi oditè nou yo k ap tande nou an, etid la montre tou konfli familyo yo deranje timoun yo. Lè paran yo tout lajounen, yo nan gè, youn ap goumen a lòt, youn ap di lòt vye pawòl, youn ap imilye lòt, youn ap kraze lòt, wè, konfli ki genyen o nivo de la fami, menm ant frè a sè, pafwa timoun yo konn leve tankou chen a chat yo ye. Yo nan gè toutan, youn pa vle wè lòt, youn ap fè lòt move bagay, manman pa gen kontwòl sa, papa pa gen kontwòl sa, manman an nan gè yon bò, papa a nan gè yon bò, kouzen ak kouzin ap joure, frè a sè nan batay. Kòmsi timoun nan leve nan yon anviwònman ki tèlman. Li, ki pa bon pou li. Se sa, se sa. E dèfwa l konn leve nan anviwònman, li leve l jwenn Yonn, pa egzanp, on moun, on pitit nan yon fanmi ki ta rive fè yon pitit. Epi li leve l jwenn manman l te toujou ap pale avèk awogans avèk granmè l. Kòmsi li pa gen respè pou manman an, li pale jan l vle, kòmsi se yon moun ki prèt pou l goumen avè l. Ou panse pitit moun sa fè a li pral respekte grann nan? Jamè! Li p ap janm gen respè. Si w ta wè l respekte grann nan, konnen se yon kout kreyon ke Bondye fè pou l retire l nan yon sitiyasyon. Men sa l leve l jwenn nan, se li k ap repwodui. L ap san respè pou kèlkeswa moun li wè nan kay la, paske l pa jwenn yon moun ki te pi gran pase l gen respè. Sa l reyalize a, se li l pral fè. Si l leve l jwenn manman l ak papa l tout tan nan joure, m ba w garanti. Li pa pral fè lòt bagay. Se sa l ap viv. E se sa li genyen nan li. Donk, li gentan montre l, manman l te kanpe devan l, li di, mwen menm, m pa nan, m pa nan, m pa nan griyen dan a gason. M ap goumen avè w, m ap pouse w kout kouto, m ap. Li tande manman l di sa. Ou panse l pral gen yon lòt reyaksyon avèk yon lòt moun? Non. Non. Si w wè l gen yon lòt reyaksyon yon lòt moun, konnen se yon kout kreyon Bondye fè pou li. Pou l retire l. Men. Silvouplè, Silvouplè, sè Kerline, eskize m, frè Benito. Jan de timoun sa yo, lè rive yon lòt kote, depi yo parèt ou wè, ou wè yo, yo gon konpòteman ki sanble, ki pou montre w nan ki tip de fanmi yo t ap viv wi. Efektivman. Lè yo rive lekòl, yo, yo vyolan, yo nan goumen, yo pa respekte menm elèv parèy yo, lòt ti zanmi. Lè yo rive nan yon lòt milye, ou gentan wè ki tip de, nan ki tip de milye yo soti, milye familyal yo, kòman l te ye wi. Wi, efektivman. Pou yon bagay, kòm yon enstitisyon nan nivo edikasyon, sa m pral di a la ou konnen l byen, pa gon lekòl ki pa konn ki tip de paran ke timoun nan gen. Egzat. Kòrèk. Yo fè egzamen, yo fè egzamen avèk timoun nan lekòl la. Y ap mande l avèk kiyès w ap viv. Non sèlman sa, gen konpòtman, non, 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 frè Benito. Non sèlman sa, gen konpòteman timoun nan genyen, sè Kerline, depi l gen paran ki k ap kontwole l, ou wè sa wi. Wi, Oh wi, nòmalman. Otomatikman. Timoun ki sou kontwòl paran, ou wè l. Menm nan sal de klas yo. Paske nou fè eksperyans sa anpil. Timoun ou ki pa respekte paran l, ou gentan wè sa. Ou gentan wè sa. E mwen m viv yon eksperyans nan lekòl ke mwen fonksyone. Gon elèv ki bat ki bat on lòt elèv, lè w mande l kisa ke l te gen avè l, li di anyen. Lè mwen menm mwen kesyone l, mwen di poukisa w fè sa? Li di gen de lè l rete l santi l anvi bat moun. On jèn gason. Èske w konprann? On timoun ki nan klas. E li di m kareman, gen de lè l rete l santi l anvi bat. Li anvi, paske li grandi nan anviwònman kote ke tout jounen gen goumen nan kay lan. Youn, jan enspektè Jackson sot di l, frè ap bat sè, sè ap bat sè, bagay sa monte l nan lekòl lan, li bat on elèv. E kote l pase, l ap fè sa. Donk, pli ta, yon fi k al, on jèn fi k al rankontre avèk jenòm sa, ou mèt tou prepare gan bòks ou oubyen on ring nan kay lan, paske ou pral goumen. Ok, anpil fwa, lè timoun yo grandi nan anviwònman konsa, lè yo vin marye, oubyen yo vin gon fanmi, yo toujou kwè se ak sè yo y ap viv, se avèk sa yo te konn fè sè a, yo ka fè madanm nan, sa yo te konn fè papa, yo ka fè mari an. Donk, yo toujou konprann se menm anviwònman an. Donk, domaj pou ou menm k al antre nan milye, nan vi avèk yon moun konsa. Donk, ou pral gen pwoblèm. Sa, cela veut dire, menm timoun nan gon kote si l te leve l t ap byen sòti, e povo dyab la leve nan fanmi l leve epi fanmi sa fè l fè l vin delenkan. Ah wi. Sa vle di se milye familyal la menm, on bagay grav n ap di la wi. Wi, bagay grav, trè grav. Se milye familyal la menm ki gaspiye timoun nan wi. Ou pa swiv pou wè sa tou enspektè, yon seri de paran avèk timoun yo, tip danbyans yo toujou al ladann lan, w ap wè timoun nan se nan, li fokis nan menm tip danbyans sa a tou. Imajine yon paran, li nevè, dizè, onzè diswa, li nan ti sourit, l ap pike dèyè l anlè, timoun nan leve jwenn manman l se nan bèk swiv li pou wè nan lekòl la menm dans lan li abitye wè lakay la, se li l ap vin fè lekòl la. Menm atitid sa l wè manman konn ap devlope, papa ap devlope a, se li. Li wè yo konn ap rale sigarèt yo, y ap fimen, enben li pral fè menm bagay sa yo, se sa. Sa vle di, timoun yo ap repwodui menm sa paran yo ye jodi a. E se sa k fè n ap goumen anpil pou sa. Wi. Epi konsomasyon alkòl, konsomasyon alkòl nan anviwònman yo grandi, konsomasyon de lòt. Etid la avanse sa tou, la toxikomani des parents. Paran yo ap bwè tafya, y ap bwè kleren, y ap fimen bòz, yo nan tout mariwana. Epi timoun yo la, timoun yo la. Timoun yo ap pran, ap gad tout vye bagay sa yo. Bon, timoun sa, demen si Dye vle, lè l vin gran, e kòmsi li wè se yon bagay ki nòmal, e kòmsi konsa lavi a ye menm, wi. Wi, se vizyon sa, se pèsepsyon sa l ap genyen de lavi. Sa l jwenn lakay li an. Donk, li pral kontinye viv nan anndan pèsepsyon sa. Frè Kerlin, Frè Benito, gon seri de timoun, malerezman, e tankou, e nan fanmi kote yo leve a menm ki son pwazon pou yo wi. Wi, se la menm yo gate a wi. Ee, gad on kòz mesye. Fò paran yo ta, fò paran yo ta pran konsyans. Fò, bagay sa, fò yo ta pran l trè o serye. Bon, moun ki gen chans, pa konnen ki gen volonte pou yo ta pran, pou yo fè yon bagay. Bon wi, pran konsyans, gen volonte. Etid la montre yon dezyèm faktè ki lye, faktè sa a, li lye a, alò, yon dezyèm, kòm ta di, a karakteristik fanmi ki fè ke, ki bay timoun yo pwoblèm. Dezyèm faktè sa a, avan nou pran l, ann pran, ann pran, ann pran, ann pran yon minit non frè Benito, ann pran yon minit. De retour après ti poz mizikal la, viv la famille, viv la famille. E nou antre pou nou di, jan nou wè bagay yo prale a, bagay la pèdi liy, se kòmsi se yon tren ki deraye, ki pa sou ray la ankò e k ap koze yon pakèt dega akote. Men anpil dega yo soti anndan, gen anpil dega tou ki soti hors de fwaye a. Enben, jodi a nou di, fòk yo, fòk sa yo, yo kapab remedye. On moun fò w aprann genyen pou bay, e fò w leve timoun yo nan dinite moral, nan lwayote, nan respè yonn pou lòt. Men m gen de ti piti k ap grandi la, depi otomatikman yo fè on bagay, yo gentan rekonèt ke m gade yo, sa yo fè a pa bon, enben yo pran, yo pran, yo pran konsyans. Eskize m oubyen padon pou sa k pase a. E si se avèk gran sè a l fè erè a, youn kouri al anbrase lòt pou l di l li renmen l paske li santi l fè yon bagay ki pa bon. Donk, aprann timoun yo grandi nan lanmou, nan respè. Paske kesyon, anpil fwa paran yo bay notoryete avèk yon ti, youn ki pi piti, yon lòt ki pi gran, epi sa w tande a la, devastasyon nan kay la. Pa gen anyen ki pral pase byen la ankò piske pi piti a gentan konnen se pou li manman pran, se pou li papa pran, depi gran li menm li vin san valè. Donk, sosyete a pa ka ale konsa. Li pa ka ale konsa. Donk, li pi gran, li pi gran nèt. Bon wi. Alò, n ap jwenn tou gen de manman ki devalorize papa devan timoun nan. A wi, Ok, papa vin pa gen okenn respè e devan timoun nan paske tèlman manman an pran otorite, li pran otorite ni sou papa ni sou timoun nan. Donk papa vin tounen yon poupe devan timoun nan e timoun nan vin pa gen respè pou li. Wi, yon poupe twèl. E gen envès lan tou. Ok. Mwen ki paran visye tou wi ki koz sa a rive de sa nap pale la yo. Piske timoun nan se li ki pote yon ti lamanjay nan kay la epi li pran notoryete l sou tout moun san respè. Gon ekip paran visye k konsa tou. Alò, alò, Sè Kerlin di envès la, e san ke li pa, li pa, li pa mete twòp detay. Bon wi, a lenvès, ou jwenn ke gen, se papa a ki pran otorite a nèt. Li pran manman an kon Li pran manman an kon choz, li pran timoun nan kon choz. Ok, chozifye tou lè de. Donk, Kounye a, sa vin, timoun nan vin wè manman an pa, e kòmsi manman an pa anyen. Manman an pa anyen pou li, pa gen enpòtans, wi. Bon, nan tèt li, li gen dwa panse se fanm menm ki konsa pa anyen menm, wi. Wi, otomatikman timoun nan grandi avèk sans pejoratif sa kote depi se fouye ou pa gen lalwa o chapit, ebyen lè li rive nan vi familyal tou, la pral desann, la pliye ba, san respè tou pou, la pral, mari a pral san respè pou li paske li gentan mete l nan dimansyon kote se konsa li te leve. E ou jwenn tou gen timoun kategorikman ki imilye manman menm jan papa fè l la. E gen timoun kategorikman ki imilye papa menm jan manman fè l la. Wi, wi. familyal la genyen sur la délinquance des jeunes, la délinquance juvénile. Se kòmsi m ta di w n ap pale la, e tankou anndan lakay la menm pwoblèm nan ye. Anndan kay la menm pwoblèm nan ye. Kote pou ta pwoteje, pou ta prepare timoun nan pou l vin bon an, se li menm ki pwoblèm nan. Se sa k fè se yon bagay ki grav ke n ap prezante la a. Moun yo pa ka, moun yo pa gen dwa pran l an, fò yo pran l oserye, yo pa ka pran l an jwèt. Yo pa ka pran l an jwèt, Sè Kèlin, paske mwen di konsa, se yon danje. Sosyete a menase anpil, anpil, anpil lè nou wè jan de timoun depi yo tou piti, yo ap leve, yo lage, yo tankou ti bandi depi nan laj 5 an, 6 an, 7 an, 8 an, e pafwa mwens ke 5 an, timoun nan gentan fè sa l vle. Sa se yon pwoblèm. Wi, gwo pwoblèm. E jan nou ap eksprime pwoblèm sa yo a kè nou an, e se konsa tou m gen enpresyon oditè yo ap tande nou a kè de sa k ap di an la. E m rete kwè ke gen anpil konsyans k ap pran nan moman sa, gen anpil bagay ki pou fèt. Lè nou fin tande yon pawòl konsa, fò n aji. Monchè, Sè Kèlin, Frè Benito, gon dezyèm faktè ki lye a, m ta di, karakteristik familyal ki sanse riske timoun yo. Yo di se kategori de fanmi sa yo ki sitou fanmi monoparantal. Byen souvan, depi fanmi an se yon sèl nan moun yo k ap leve timoun, gen anpil chans pou timoun nan delenkan. Lè se papa sèlman, pafwa papa a pa gen tan, li pa toujou prezan chita, se yon pwoblèm. Lè se manman an sèlman tou, monchè, fò manman an ta gen anpil, anpil pwany, Sè Kèlin, Frè Benito, pou l ta rive, pou l ta rive leve. Avan m ba w pale, Sè Kèlin, mwen menm mwen konstate, gen anpil fwa, medam yo, lè yo menm sèlman k ap leve timoun yo, anpil, anpil fwa, yo pa reyisi non, Sè Kèlin, Frè Benito. Bon, alò, bon, pa bliye mwen menm mwen grandi nan yon famiy monoparantal. Gras a Dye, m pa grandi ak papa m. Se manman m ki fè edikasyon m. Se te yon fanm vanyan, oke, ki pa t pè reprimande menm lè ke mwen te prinèl zye l. Men, lè mwen fè yon bagay m pa t dwe fè, li pa t pè di sa pou l di an, oubyen fè sa pou l fè a. Nan famiy monoparantal, nou bezwen de paran ki kapab enpoze yo, oke, oubyen dekourajman konn pran yo fè ke yo pa fè sa pou yo ta fè la jan yo dwe fè l. Men pa kont, anpil, wi, jan w di l lan, anpil famiy monoparantal, ou jwenn ke timoun nan gaye. Sè Kèlin. Wi, Enspektè Jackson. M konsidere manman w pami ti eksepsyon a la règ la wi. Wi, eksepsyon a la règ. Paske. Pa gen anpil medam yo ki vrèman rive reyisi edikasyon pitit yo non. Sitou lè y ap leve ti gason wi Sè Kèlin. Wi. Alò, sou pwen sa, mwen gen yon manman m ap salye. Sou pwen sa, ekskize wi, m gen yon manman m ap salye ki leve 2 jèn fi pou kont li ki se 2 jèn fi eksepsyonèl. Gen anpil paran monoparantal ki fè anpil efò. Nou p ap ekate sa. Timoun yo byen sòti, etsetera. Men gen famiy monoparantal, sitou manman an pa t konnen si chaj sa ta pral tonbe sou tèt li pou kont li. E l vin gen di mal pou l jere sa. Oke? Oubyen papa a tou gen dwa panse ke l ta pral gen yon vi familyal kote l ap jwenn sipò manman, swa papa e sipò manman. Donk, bagay lan vin gaye, se li menm pou kont li k ap fè l. W ap wè timoun sa yo, yo nan plizyè lakou, yo nan plizyè kay, yo oblije kite yon kote, yo gen plizyè kote y ap pran yon bagay. Èske w konprann? Ki bwouye lespri timoun nan, li pa gen yon edikasyon ki vrèman stab. Konprann? Li pa gen yon stabilite nan edikasyon. Trè souvan, lè se ak papa timoun nan ap leve, trè souvan l gen yon kote pou l kite l. Voye l kay entèl, voye l kay entèl, voye l sesi, voye l laba. Èske w konprann? E chak fanmi ke timoun nan al pase yon jounen, li jwenn yon bagay. Li pran, li ranmase yon bagay. Ki diferan de sa ke li pran lakay li. Ok? Ki vin mete timoun nan nan total konfizyon nan kesyon edikasyon. Ok? Ki fè ke l vin gen di mal pou l idantifye l, pou l wè l antanke yon timoun, men ki jan ke l ta dwe ye. Donk, li vrèman, lè timoun nan konfonn konsa, epi l pa gon paran ki stab, tanto l avèk manman oubyen tanto l avèk papa, se yon lòt pwoblèm ankò. E, Sè Guerline, wi, frè Benito. Gon lòt paramèt nan sa tou, wi. Gon kote, ou konn wè, gen moun ki konn fè pitit avan l marye. Lè l vin marye, se pa avèk menm moun nan li marye, li marye ak yon lòt moun. Donk, li vin fè yon lòt pitit ak lòt moun nan. Èske w konnen de timoun sa yo, yo pa grandi menm jan pandan yo nan fwaye a, piske gen youn ki pa pitit entèl, moun pa pote atansyon sou li. Epi pitit pa l la, l pote atansyon sou li. Ò, ou avèk moun nan, li gen yon pitit. Si w pa ka bay pitit li atansyon, otomatikman plas ou pa la. Bon wi. Wi, bagay sa sèlman bay. Nan chema. Timoun sa, ou ka wè timoun sa gen yon karaktè jiskaske l rive, ou pa janm rann kont ke li gen yon èn k ap devlope anndan l. Epi, paske ou imilye l, ou maltrete l pa rapò a sa ki pa pou ou a. Sa k pou ou a, ou kenbe l, ou ba l atansyon, lòt la li menm, w ap maltrete l. Timoun sa ou fè l leve mal tou. Ou fè l leve mal paske li pa jwenn atansyon an. Se vre ou pa manman l, se vre ou pa papa l, men lefètke w avèk swa madanm lan oubyen swa avèk mari a, enben timoun sa merite valè tou menm jan pa w la li merite valè. Bon, se konsa l ta dwe ye. Men malerezman, nou gen yon chema kote pitit ki pa fèt anndan maryaj la, li gen yon lòt rega. E souvan fwa tou se timoun sa yo ki konn reyisi. Moun ou maltrete a, se li souvan fwa ki konn reyisi, epi lè l vin reyisi, lòt ou t ap bay atansyon, ou t ap dolote a, se li menm ki pa ka reyisi. Epi moun sa a, kounye a la, se li ou bezwen pou fè pasaj pou pitit pa w la, men ou t ap maltrete l. Ou oblije antre nan liyen ba l lanmou menm jan w ap bay pa w la lanmou. Paske li bezwen sa a tou. Mwen viv sa plizyè fwa. Nan fanmi yo souvan fwa, moun yo ki pa t fè pitit anndan fanmi lan ki soti nan lòt kote epi se yo vin marye kounye a timoun sa ap grandi nan mitan yo. Pandan w ap neglije l la, ou pral sezi wè se li ki pral leve fanmi sa an diyite. Men anpil fwa tou se li nou neglije. E sa fè timoun sa yo, dèfwa gen nan yo ki konn trè rekalsitran fas a lòt yo tou wi. Lè sa a, menm si li ta bezwen yon bagay, li pa deside pou l antre nan konpwomisyon avè l pou l fè l non. Li di mwen menm lè n t ap maltrete m. Bon, lè sa a, ou pral santi w ou anògeyi, ou anvi touye tèt ou, ou te di dat, men pa bliye ou pa t ba l valè. Bon, wi, efektivman. Bon. Nou salye Pierre Louis Jeune tou. E ki fè nou konnen ke anpil paran e paske yo gon pwoblèm d'éducation de parental, se vre. Si paran te edike, gen bagay si paran te konnen, se sur ke gen de bagay li pa t ap. Gen de atitid, gen de konpòteman li pa t ap janm afiche. Wi, se vre, se vre. Sa trè, trè enpòtan. Mwen menm, mwen di nou etid la montre ke fanmi monoparantal yo bay anpil pwoblèm. Mwen m sot di trè souvan mwen menm m poko fasil wè fi k ap leve timoun pou kò yo. Sitou k ap leve ti gason ki vrèman reyisi nan, ki bay yon edikasyon nòmal pou timoun nan leve. Pa gen anpil non, sa k genyen se eksepsyon yo ye. Trè souvan monoparantal yo se yon pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Lè yon timoun pa gen chans pou l leve nan yon fanmi ki konplè, kote ke manman, papa pou fwaye a konplè, se yon gwo, gwo, sa e youn nan bagay ki fè anpil timoun gaspiye, frè m. A wi. Wi, paske. Etid la tou pale de sante mantal dè paran. Sè Kèlin, Tu es psychologue, ou konnen gen anpil paran e ki tèlman depresif, ki tèlman tèt yo pa dwat. E tankou moun fou yo ye. Sa vin fè ke e kòmsi yo pa gen kontwòl timoun yo, lage timoun yo nenpòt jan. Ki vin fè timoun yo vin gaye tou, ou konn sa? Wi, efektivman. Gen paran, nòmalman, mantal lan pa twò, pa twò, alò, lè nou di mantal lan pa twò dwat, se pa ke nou di yo fou, oubyen yo gen foli, yo nan lari, tankou jan n konn wè moun yo ap, jan n konn wè moun ki malad yo nan lari an, men yo se de malad fonksyonèl, kòmsi yo gen de twoub mantal, men yo fonksyonèl, èske w konprann? Gen anpil paran ki, yo pa tèm vre non, Sè Kèlin. Wi, yo pa tèm, men yo fonksyonèl, èske w konprann? Donk, men pandan yo fonksyonèl la, bagay yo pa fèt jan yo ta dwe fè l lan. Yo vin vag, petèt sa ka rive ke edikasyon timoun nan pa enpòtan pou yo, oke? Oubyen. Nan sans pa l, gen de bagay pou li, li wè li bon. Pa egzanp, ann di pitit li fè yon dezòd, epi yon moun ta sanksyone timoun nan. Yon moun ta sanksyone pitit li, nan sans pa l, li wè. L ap goumen pou li. Se goumen pou l goumen a moun nan pou pitit la. Wi, l ap goumen. Ou pa gen dwa kouri dèyè pitit li. L ap goumen pou li, oubyen li fè timoun nan konnen tout sa l fè bon. Epi li menm tou, nan tèt li, l konnen tout sa l fè bon, konpòteman l bon. Paske yon moun konsa, li p ap wè ke l pa bon. Ok? E li p ap wè tou sa pitit li an fè pa bon. Se yon lòt moun k ap ede l wè sa. Men etandone ke anpil fwa ou pa ka di moun sa yo, ou pa ka di yo ke konpòteman yo an pa bon, paske y ap plonje sou ou. Ok? Donk timoun nan vin pa jwenn yon lòt moun, yon lòt kote ki pou ede l wè klè. Ou konprann? Donk, nou gen anpil paran konsa, e w ap wè menm lè paran an vin lekòl, reprezante timoun nan, ou wè se yon paran tèt chaje ke l ye. Èske w konprann? Ou pa ka imajine ki valè moun tou ki gen pwoblèm de depresyon ki nan lari a la, tou sè Kerline. Wi, paske lè moun nan, lè nou jwenn yon paran depresif, li gen dwa pa gen enterè, gen yon seri de enterè l pa genyen. Ou di mwens, li gen dwa ap dòmi twòp, li pa gen tan pou l veye timoun yo. Gen yon pakèt lòt bagay kòmsi, yon seri de bagay li pa ka fè paske li pa vin pa gen abilite an pou l fè yo. Ya, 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 sa, e pa sa ki sanse priyorite pou li, e pa sa ki enpòtan pou li. Donk sa pa deranje l, nenpòt bagay, li yon moun ki vag, ki fou. Pafwa menm timoun yo, yon laj yo vin gen, yo remake tèt paran yo pa dwat. Yo konn konnen manman yo se yon moun fou wi, oubyen papa yo se yon moun fou wi. Bon wi, wi vrèman. Paske si y ap obsève paran ki nòmal, la nòmalite kay paran, ti zanmi yo, vwazen yo. Men lè yo konpare yo a pwòp paran pa yo, yo wè, konstate ke paran yo gen yon pwoblèm. Mwen. Li wè manman pa l fou. Oubyen se yon moun k ap leve rad nan tèt li rele anmwe pou tout bagay. Èske w konprann? Oubyen kraze anvan anyen l fè bri. Donk timoun nan vin mal alèz. Timoun nan ap viv nan yon eta de mal-être fas a paran sa yo ki depresif. E yo pa konnen si yo depresif. Se la pwoblèm nan ye. Ok, yo pa konnen si y ap viv nan yon eta depresif. Donk se sa k fè ke yo twouve ke li nòmal pou yo jan yo ye a. E ou pa ka di yo sa. Ya, se sa, se sa. Kounye a, men timoun sa, ou konprann, k ap viv avèk manman sa, papa sa, ou konprann, se yon pwoblèm, se yon pwoblèm. E anpil fwa paran ki depresif yo, yo refijye yo nan alkòl, yo refijye yo nan fimen, etc. Paske se sa ki refij yo. W ap jwenn gen, pa, gen de egzanp, gen de paran, papa ki depresif, Se alkòl lan ki vi yo. Donk, timoun sa pa jwenn paran sa. Lè ap mache sou nou, ban m di de lòt bagay nan etid la ki montre ke yo di konsa nonb danfan dan la famiy lan bay pwoblèm tou. Gen de moun ki tèlman gen timoun nan kay yo, tèlman gen timoun. Ou konprann, timoun ap rele ap bay pwoblèm adwat, timoun ap rele. Tèt yo cho. Tèt yo cho. Kòmsi timoun nan fè moun nan gaye. Wi. Totalman. Sitou li fonksyone nenpòt jan, li pran desizyon nenpòt bagay, konprann, nenpòt jan l pase, l pase. Wi, sitou si timoun yo youn swiv lòt, kòmsi pa gen 2 ane ou 3 ane e deka e kòmsi ki Pa gen eka, pa gen eka. Sitou si tout timoun yo ap e prèske gen menm e laj la, etsetera. Lè konsa, yo ka fè w fou vre. Yo fè ka fè tèt ou pati. Se pa anpil timoun nan vi fè yo fou wi, fè tèt yo pati wi. Tèlman timoun yo, e laj yo ye, ou konprann, yo an ebilisyon, yo trè ipèraktif, yo dezòd, yo bagay, epi, ou konprann, sa ap kraze. Donk, gon paran ki mèt gen 8 timoun, Kerline. Ah wi. Nan yon sèl kay, sitou lè konsa se nan sèl chanm kay yo ye. Ou konprann, ou konprann. Lè konsa, men nou nan yon sitiyasyon pafwa ki difisil. Trè souvan moun se moun ki konn pa gen posibilite. Moun k ap fè pil pitit sa yo. M konnen Benito pa pataje bagay sa menm. Non, m pa pataje l tou. Li byen ke gen moun ki panse ke, bon, nou p ap tounen sou bagay sa, nou te pale kesyon de planin familyal la, familyal la deja. Wi. Men gen de moun, selon jan yo kwè, yo panse ke depi Bondye ap ba yo pitit, se grennen pitit, ou konprann? Wi, y ap ponn pitit. Si madanm yo gen 10 pitit anndan vant li, e pou yo lage tou le 10 deyò. Tou le 10. Se sa yo di. Wi. Ya, tout mouvman ou ta fè pou ta anpeche timoun fèt, yo panse ke se yo pa, bon, ok, nou p ap tounen sou sa. Wi, yo fin pa ka metrize tout timoun sa yo ansanm. Se sa. Lè sa, timoun yo nan vwazinaj, yo lage adwat agoch, yo lage nan vwazinaj lan, sa se yon lòt pwoblèm. Ou konprann? Donk, e nan vwazinaj la, nan vwazinaj la, gon seri de kòripsyon ladan l. Se pa eksèp Ah, sitou de nos jours. Vwazinaj. Li pa konn sa k ap fèt. Timoun nan fè jounen deyò, timoun nan anndan chanm fèmen kay yon lòt. Ou pa konn sa l ap regle. Ou pa konn sa l ap fè, sa l ap gade. Ki vis l ap aprann, ki sa l ap gade. Paran vwazen sa, vwazinaj sa, èske l, ki konpòteman l genyen devan timoun? Èske l fè nenpòt bagay devan timoun? Li di nenpòt bagay devan timoun? Gen moun lakay yo se òfelina l tounen tèlman timoun yo gen la. Wi se vre. Wi. Wi se vre. Etid la pale tou de jeune âge de la mère, jeune âge de la mère. Moun ka fè timoun twò piti yo vre mezanmi. Moun nan tou timoun deja pou kont pa l, epi men kounya la li manman pitit. San matirite, san anyen. Li pa t gen anyen kòm konesans, li pa t gen anyen kòm konpetans, li pa konn jan kòman menm li menm pou l fè yon bagay pou tèt li. Men kounye a li manman pitit, kounye a la l ap grennen timoun ki sipoze ta gen yon moun ki pou ankadre yo, ou li menm li pa konn anyen nan bagay sa. Èske efektivman jan etid la montre sa, sa yo e pa de kondisyon, e pa de bagay, e pa de faktè vrèman ki pou fè timoun nan soti mal? Wi, trè souvan, chaj lan, an plis ke li pa t prepare mantalman e sur le plan edikasyon, li pa t prepare pou l te edike. Èske w konprann? Men epi, se yon chaj ki vin twò lou pou li. E lè chaj lan vin twò lou pou ou, ou gen tandans pou fui l. Ok? Donk, se sa k fè w ap wè jèn manman sa yo gen tandans pou yo fui, lage timoun nan bay on moun, on matant, on granparan. Yo vini, yo la, men le fèt ke chaj sa twòp pou yo, nan laj ke yo ye a, yo fui responsabilite a. E yo poko gen kapasite pou yo sène kòman pou yo edike timoun nan. Yo plis panse ke yon lòt moun ka fè l pou yo. Ok? E se vre yo pa gen eksperyans, son lòt moun ki ka fè l pou yo, men se ki moun k ap fè l pou ou a? Se sa ki enpòtan. E si moun nan fè l nan pwòp enterè pa l, ou ka tou pèdi pitit la. Oh, nòmalman, ou ka tou pèdi l. Ah, bagay la grav, bagay la grav, bagay la grav. Sela vle di, sa n ap trete la, n ap pale de kote ke timoun nan, e kòmsi kote pou l ta an sekirite, ki ta pou l ta meyè lye pou ta pwoteje l, se li menm ankò k ap gaspiye l. Wi, E la bagay la grav la wi. Se yon bagay ki grav, ki trè trè grav. Epi trè souvan, w ap wè timoun sa yo, lefèt ke yo pa pran responsabilite an, li fasil pou y al fè yon lòt timoun touswit. Ok? Li fasil pou y al fè yon lòt, yo fè yon dezyèm, yo fè yon twazyèm. Li pa gen mwayen pou l Paske yo pa, li pa t pran responsabilite premye an, li pa konn sa ki rele responsabilite yon timoun. Èske w konprann? Donk, li vin fasil pou li pou l fè paske l konnen l toujou gen yon kote l ap lage yo. E sa fè nou gen pil timoun sa yo ki lage. Ok? Ki pa swiv lèzetap yo te dwe swiv antanke nourison, antanke anfan, paske chak sa yo se yon etap ke timoun nan dwe viv, ke paran an dwe jere, e jèn timoun nan, e a ti laj ke li genyen an fè timoun nan, li pa konnen etap sa yo pou l ede pitit pa l lan travèse, e pou l byen travèse yo. Ok? Bon. Antouka. Bon, jodi a m pa ta swete oditè yo gen pwoblèm avèk nou non, Enspektè Jackson Frè Benito. Enben, si yo gen pwoblèm avèk nou, yo gen pwoblèm avèk prensip, avèk nòm, men se pa nou non. Sa prensip yo mande pou n fè, n ap fè l. Men kounye a la, si yon moun santi tou li pa t asime responsabilite l antanke paran ki gen pitit epi ki kite timoun yo nan delenkans jan yo vle, oubyen se pwòp yo menm ankò k ap gate yo. Donk, li ranje koze yo, se pa nou non pou yo pwente di dwa, se pa nou pou yo voye wòch la sou li. Sa yo tande a, dayè lò yon moun leve maten an, ou pa benyen, men otomatikman ou pa benyen, gen gwo sant k ap monte sou ou, yo pa oblije di w pran savon pou w al benyen. Fò w reyalize ke sant ou pa oke, antre nan douch la benyen. Pran dlo pou respire odè a tou va sese. Sa n ap di la a, se chanje pou moun yo chanje, se pa fache pou yo fache kont nou. E Pierre Louis Jeune k ap koute nou la Palmis Taven, li di konsa gen anpil timoun ki vin paran. Se pwoblèm ekonomik wi. Pandan l tou piti, epi se li menm ki jwenn yon moun k ap bay bakòp oubyen k ap, timoun nan tou piti epi e li k ap ede l, e li k ap ede fanmi l wi. Wi, pwoblèm ekonomik la kraze fanmi. Ya, se sa, ou konprann. Se sa k fè timoun nan dwe gen yon prensip ke ou pa ka plede mache tankou ou lakay ou kòmsi ou pa santi w byen lakay ou men se lakay vwazen ou santi w byen, se lakay vwazin ou santi w byen. Bagay ki konn tèrib ankò, enspektè Sè Kerly, se ke gen de bagay timoun nan p ap fè lakay ou kòm pitit ou, l p ap fè pou ou epi l ap al fè l pou yon lòt moun. Kòman? Bon, se sa m di w. Paske timoun nan lage, timoun nan p ap fè lakay, li p ap fè lakay ou. Epi lakay vwazen, lakay vwazin l ap fè l. L al fè kisa? Non, timoun ki lage tou e ke paran pa met, pa gen lòd epi timoun nan tout lajounen kay vwazin nan, eksetera. Bagay. Paske paran, fanmi an pa pran responsablite l gen pou l pran l, ki fè timoun nan oblije se ka vwazinay e pou l oblije. Ou ka gen yon lè ou deplase w al wè zanmi w avèk pitit ou, avèk fanmi w. Wi, wi, se nòmal. Gen paran ki la, gen paran ki lakay li, li pa konn ki kote timoun nan ye non. Timoun nan adwat agoch kay tout. Tout kote. Bon, gen paran timoun li kay vwazinay li manje wi frè Benito. Ah, e le pire, gen timoun nan ki oblije al rann sèvis kay vwazinaj pou l ka jwenn yon ti moso manje. Se byen sa k pase a, se sa. Bagay yo di, men n oblije di l. Se paske lakay li gen twou vid la. Twou vid lan, gen la, wi, pa gen manje nan lakay li. E paran an podyab, li oblije kite l ale. Bon, bon, Sè Kerline, Frè Benito, fò nou kanpe wi la, paske, wi, fò nou kanpe, paske, gen bagay, gen bagay pou ta di toujou, men fò n frennen la. Non, men gon lòt faktè ki tèlman enpòtan la, etid la montre, e dimanch si Dye ve na manyen ni. Li frajil wi, li frajil wi, paske sa youn nan bagay ki gaspiye timoun yo, e n ap tounen sou li dimanch si Dye ve pou nou fini avèk bagay sa, paske fò paran yo pran konsyans ke anpil fwa efektivman lè w ap di w ap chache pwoblèm nan deyò, epi se anndan kay, e jan w ap fonksyone, jan w ap viv ak timoun nan, jan timoun, e li menm, e sa k gate timoun nan, se pa deyò. Ou konprann? Sa trè enpòtan. Antouka, vrèman, m konnen gen anpil paran ki te alekout, gen moun ki se des parents en devenir, yo alekout, yo y ap konnen kisa pou yo fè, kòman pou yo konpòte yo, ki atitid yo dwe genyen. Kesyon montre nou se pi brigan pase tout lòt la, tout moun konnen se ras manman m ye, m pa konn rete ak moun nan, ras papa m ye, tout moun konnen, men evite bagay sa yo paske li pa bon pou timoun yo, n ap anchene timoun yo nan dans de mauvaises routes e ki p ap bon pou yo dans l'avenir piske yo menm tou yo pral aple pou yo fè fwaye pa yo, pou yo gen responsabilite lè sa. Si yo pa t jwenn yon moun ki kanpe, ki te montre yo vrè chemen an, ki te montre yo les normes, les principes, enben yo p ap genyen tou pou bay pitit yo. Donk, jodi a se konsyans pou nou pran, gade pou nou wè ki tip de tanperaman nou genyen, gade pou nou wè ki tip datitid n ap afiche pou nou kapab di, èske m nan bon chemen an oubyen m ayè. Donk, ban m ranje pye m paske pitit mwen ap swiv mwen. E se pandan l ap swiv mwen an, si manman pa janm montre lanmou pou papa, li pa konn wè ou pran yon ti tan apa pou nou viv ansanm, pou nou fonksyone ansanm, pou yonn ap gade lòt, pou l di li kontan wè yo. Paske mwen menm, si m deyò m poko rantre, timoun yo al kote manman yo mande kot papa yo, sa k fè papa m poko rantre. E si se manman ki deyò, y ap vin kote m ap mande m kote manman yo. Donk sa vle di m gon responsabilite. Paran an gon responsabilite, gen de kesyon timoun nan ap poze w, fò w ka prè pou w reponn li. Donk, angaje nou. Nou te dakò pou nou nou te dakò pou nou te dakò pou nou paran, nou te dakò pou nou marye, pou nou vin gen pitit. Bon, angaje nou, pran responsabilite nou. E Bondye ba nou responsabilite a. A wi. Bondye ba nou responsabilite a.